avèk ou, byeneme, nou retounen pou nou pouswiv avèk devlopman sikonsizyon d'Abraham et sa famille et des étrangers ki, yo menm, te sejoune lakay Abraham. Alò, pouki Bondye te mande ak Abraham pou l sikonsi tout mal lè yo nan laj 8 jou? Ben isit, se paske Bondye vle fè pase yon leson espirityèl ki konsène yon nesans ki pa menm jan ak nesans lè yon gason rive kouche ak yon fanm pou plezi seksyèl ki, li menm, jan nou te di a, ka debouche tou sou zafè fè pitit. Nou sot swiv trè byen nan lòt etid avan yo kisa ki ka rive fèt lè gason an ap amize l seksyèlman avèk yon fanm. E n te wè se toujou menm rezilta yo. E kit gason an te koupe tèt po grenn li, kit li pa t koupe li, enben, nou wè ke, enben, ka toujou gen posiblite pou yo fè pitit. Sa se de fason natirèl. Tandiske de fason espirityèl, enben, li diferan. M ap montre w diferans lan. Diferans lan, se ke si po tèt grenn nan pa koupe espirityèlman, ebyen, ou p ap kapab fè pitit. Ou wè li? Ou p ap kapab fè pitit. Nou pral wè sa pi devan. E alò, kisa Bondye li menm mande pou gason yo, oubyen poukisa Bondye mande pou gason yo koupe prepis yo? Syans medikal fè nou konnen ke li bon pou gason yo fè sa paske l pwoteje ni yo menm ni fanm nan nan rapò oubyen seksyèl yo, e evite fanm nan pran mikwòb, vant fè mal, epi ot pwoblèm tou, epi tou evite tou pou pa gen twòp pwoblèm nan satisfaksyon seksyèl, paske lasyans revele ke lè moun nan sikonsi, tou natirèlman, li pli byen nan pozisyon pou gen yon pi bon rezilta de satisfaksyon seksyèl. Men nan ka pa Bondye a, li menm, li pa mande pou gason yo fè sa akoz de yon avantaj seksyèl ou natirèl ke y ap jwenn lè yo fè sa. Ka pa Bondye a pale de yon avantaj ki pa ni natirèl ni chanèl. L ap pale de yon lòt ka de rapò espirityèl ki ka bay nesans espirityèl. Wè, ka pa bò e de ne, e sa k fè se la Bondye al fè bagay li, e al fè demonstrasyon an, se paske Bondye tou ap pale nou de yon lòt tip de nesans ki pa chanèl, men ki espirityèl. Konsa, n ap wè prepis la ki se po ki kouvri tèt grenn nan, yo retire a, se yon pati chè a yo retire ki vin fè tèt peni an rete san po. Kisa sa vle di menm nan konpreyansyon espirityèl la? Enben, pou nou kapab ba w siyifikasyon sa a, n ap pran konje de videyo sa a e n ap tounen pou yon lòt seri emisyon sou sikonsizyon ke n ap devlope avèk emisyon Konesans sou Pawòl.